Ou pa ka fòk m di dlo e lapli. Dlo se lapli. Anben, m prè pou m ale mwen menm. Dlo se lavi. Dlo se lavi. Misye ap fè yon diskisyon sòt. M di dlo se lavi, i di non. Nou vin kote w. Dlo pa lavi, bòs. Dlo pa lavi, dlo pa lavi, monchè. Anben, fè egzanp. On dlo ap desann. Tonbe ladan, li pral mete w anndan yon kay. Dlo e lavi. Wè, ok, ok. Kouman fè tout moun ki tonbe nan lanmè yo, yo mouri? E lavi. Pou lavi ap twòp. Dlo pa ka lavi monchè. M di w sa, m di w sa, dlo pa ka lavi bòs. Bon dlo a ka sove vi pa lavi. E sa m ap di nou sa. M di dlo se lavi. Ou ka fè 3 mwa an swaf la, ou bwè ti gout dlo ou sove. Kòman fè pa la sove? Dlo a ka sove. Ou wè avan yè, pandan n ap di dlo e lavi a, kòman fè avan yè, on dlo on moun lage on kote wi, atè a glise. M sot anba, m sot. Epi poukisa li pa t mennen m lopital, li lavi. E pa manti bro, non valè moun ki mouri nan dlo. Wè la, dlo pa ka lavi non. Pran egzanp, wè, ou fè kòmsi lavi ap desann la. Ay plonje ladan, l ap ay mete w anndan yon kay. Dlo pa ka lavi non. E menm jan tou yo lage yon dlo atè a la, yo glise nan dlo tonbe, lavi k jete w. Epi mesye, m pap ka rete bò kot misye, paske misye se yon nèg sòt. E pa manti, dlo pa lavi, dlo pa lavi. M pa dakò avè w, dlo pa lavi non. Enbesil!